soufri konsa nan dimansyon sa. E gen de moun ki te responsab, ki gen responsabilite pou dirije peyi sa, pou mete lòd nan peyi sa, pou kontwole peyi sa, pou bay peyi sa direksyon ke l dwe ba li a. E se la n mennen l, kòmsi pou n echape konsa. Donk, e gon bagay ke m ap di Telfort, se ke. Kòmsi lanati t ap enjis nan dimansyon sa? N ap libere. E nou nan moman an, pèp ayisyen. Nou mèt kwè m, nou nan moman an. Liberasyon an, nou nan tan an. Nou mèt rejwi n malgre n ap soufri. Nou nan moman an. Se fini pou gwoup kriminèl nan klas politik sa a. Se fini pou gwoup kriminèl nan gwoup ekonomik sa yo nou gen la a. Se fini pou gwoup kriminèl nan kominote entènasyonal sa a. E sa fè m di nou yè, non sèlman n ap pran grap yo, n ap pran pye bwa a e n ap leve l ak tout rasin yo. E se nan kafou sa n ye. Ou fache nan kanson w.